madanm ou pou yon esklav epi maltrete li, bat li, joure li, oubyen di l move pwopo, e jan ou vle, èske ou te bliye ke ou dwe renmen li, pran swen li, pwoteje li, sa vle di kont tout danje, kont malè, e kont tout, sa vle di, ba li atansyon, montre l ke menm jan Ouri te konn fè li, kote madanm ni Batcheba te konn dòmi sou ponyèt li, se sou bwa li l te konn dòmi. E ou menm tou mari, se montre ke kòman ou renmen ou apresye madanm ou. Menm jan Jezi di, mwen bay lavi m pou legliz la e mesye yo tou, nou dwe montre ke kòman nou renmen madanm nou menm jan Kris la li menm li te bay vi l pou legliz la. E la, non sèlman sa, èske tou ou pran swen li? M ap di mesye, èske ou pran swen madanm ou? Èske ou montre ou respekte madanm ou? Èske ou montre ou ancheri madanm ou? E pandan ke n ap di ke nou pran lapawòl nan non tout mesye yo pou n di medam yo bòn fèt. Tout manman yo, ou menm ki se yon manman ki soumèt, ou menm ki se yon manman, yon mère de famille, sa di ki obeyisan, ou menm ki konnen ke w se yon èd pou mari w, e nou pataje, n ap di w bòn fèt. E non sèlman, e nou kapab di tou, ak jan ou fè sa pou pwòp tèt ou, anben ou bezwen fè l pou patnè w la. Ou bezwen fè l pou madanm ou, menm jan w pran swen tèt ou, menm jan w renmen tèt ou, menm jan w okipe tèt ou, menm jan w ap benyen, a ou bezwen fè l tou pou moun ke Bondye ba ou a. Reflechi sou sa, epi pran direksyon Kris la vle a. Amèn. Se ou l ap tann nan lè sa a. E nou kwè ke nou te kontan pou n te pase ti tan sa a pou n te mande kote n t ap reflechi ansanm sou tèm sa a, ki kalite renmen nou youn genyen anvè lòt. E gade pou wè si oparavan ou pa t renmen madanm ou, a ou te santi ke lanmou an te fane, ann rekòmanse ankò. Ay menm jan ke nou te konn fè li chak jou, nou te konn leve, m te toujou di madanm mwen, cheri m renmen w. Malgre petèt, malgre gen lontan sa pa fèt, men n bezwen rekòmanse. A di pou moutre ke lanmou, respè youn gen pou lòt. A di chak jou, rann mwen sèvis sa ou menm gason ki ap koute m. Chak jou w leve, di madanm ou, cheri, bebe, mwen renmen w. Sa ap moutre ke chak jou w ap fete avè l. Di manman w, oubyen di moun ki pwòch ou a, di l mwen renmen w nan lanmou Senyè a. E konsa, fò m di w sa, nou va beni. Nan relasyon nou va beni. A di konsa va gen lapè pami nou, lapè va renye. E kote gen lapè, ou prezans Bondye li la. E non sèlman li la pou l beni e pou li sanktifye. E mwen te kontan pou n te rejwenn ansanm, pou n te pase kèk minit ansanm, pou n t ap pale sou gran, e sou, pou n t ap reflechi ansanm sou tèm sa, ki se ki kalite renmen nou youn genyen anvè lòt. E ou konn ki kalite renmen ou gen pou madanm ou? Èske se sa l genyen ou renmen? Oubyen èske se li menm ou renmen? Èske se pou sa l ye ou renmen? Èske se paske, ou konn, èske se pou kalite ke Bondye ba li ke ou renmen l? E se pou rezon sa mwen te kontan. E nou espere ke nou va rejwenn ankò nan yon lòt videyo. E konsa, sa ap pèmèt ke fanmi yo va vin solid e nou va gen yon sosyete. Fò m di w sa, yon sosyete e ki fè Bondye plèzi. Dakò, nou espere ke, e ou menm ki tande pawòl sa, pataje l avèk yon zanmi w. E konsa, konsèy sa yo kapab ede nou avanse ansanm. Se te zanmi w e frè w, Pastè Amos Févry. Que Dieu vous bénisse, que Dieu vous garde. Donc, à la prochaine. Amen. Amen. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Amen, gloire à Dieu. Merci Seigneur.